chanèl pa w la ki se Wa Info 509. Sa w ap tann pou abòne, sa w ap tann pou pataje link lan, sa w ap tann pou like videyo a. Anmwey! Soukou! M pa ka pase mizè sa ankò. M pa dòmi lannwit, m pa dòmi lajounen. Se nan lari m ap dòmi e moun Jeremi m ye ki te bloke wout la m al lakay mwen. Mèsi. Bandi mete w deyò la ou Wi, wi. Ki kote w prale? Nan ki zòn ou sòti? Solino m sòti. Kijan w kite Solino? Kijan sitiyasyon ye la? M pa ka sipòte ankò. M e moun Jeremi m ye, m bezwen al lakay mwen. Di debloke wout la m al lakay mwen. Gen moun ki di ke anpil moun ap kite la, sitou aprè lanmò polisye skwat la. Èske se rezon ki fè jounen jodi a n ap M pa konn anyen sa yo paske yo di bay peyi a, men m bezwen ba li, m pral dòmi nan lari, e nan lari m pral met sa yo. Mwen menm m bezwen al lakay mwen, moun Jeremi m ye. Debloke wout la mwen, mande sa mwen m al lakay mwen. Mèsi. Ou gen timoun avè w? Wi. Lari a pou leta di sa l ap di avè m nan. Paske mwen m te Maten an la, bagay la pa bon ditou ditou anba la. E moun k ap pran bal anba la. E yo di aswè a moun pa ka dòmi nan zòn nan, de moun dòmi nan katye a la aswè a pou yo nan kay ou. Kounye a la bagay la tèlman dejenere, se moun yo di y ap pran depi yo antre nan kay la yo jwenn yo pran y al avè w. Kounye a nou se sa kisa n ap fè la? M pa konnen. Se Bondye apre Bondye nan syèl la e leta ayisyen pou m di yo sa kisa l ap fè avè nou, mwen m pa kapab ankò mwen menm. Mwen m gon de ti bebe la. Pa gen moun ki rete nan zòn nan, e sèl mwen ki rete la. Wi, men nou wè ki kote moun sa yo prale. Nou wè anpil moun ap Nan lari yo prale, yo pa konn kote, yo pa gen destinasyon, yo pa konn kote yo prale, e nan lari a yo prale. Gen anpil zòn ki te gen chans rete anndan Solino, èske zòn sa yo tonbe kounye a? Tonbe plat, paske menm moun lòt gwo otorite nan zòn yo di nou lage pye nou pa rete, nou pa kapab. Lè pale de gwo otorite, de A, m pa konnen moun ki gen moun ki ka pale, mwen menm m pa ka pale, gen de pawòl m pa ka di, m pa ka di tout pawòl paske m ka sible tèt mwen, mwen m pa nan sible tèt mwen. Depi kilè w ap viv Solino? Mwen menm, m gen, m pa viv Solino non, m ap viv Nazon la m rete. La m rete anba pye bwa m rete la. Sa vle di menm nou menm sou Nazon an la nou an danje? Padon? Nou menm tou sou Nazon an la nou an danje? Wi nou an danje paske yo di bon moun ap vin fè tèt nou cho, aswè a piga nou dòmi, piga nou dòmi, ki kote pou n ale? Bon mwen m pa gen kote pou m ale, menm gen 5 timoun avè m. M pa gen kote pou m ale. Ti m gon ti bebe la, e mache m ap mache pou m wè kote pou m ta pase mwen m soti jis nan nò m soti, m pa gen wout pou al lakay mwen. Si m jwenn wout pou al lakay mwen, m pa jwenn wout pou m ale. Depi kilè w ap viv nan zòn nan? M gen plis ke 30 an nan zòn nan. M gen plis ke 30 an nan zòn nan. Donk nou ta byen anvi retounen nan vil pwovens nou, men nou pa jwenn wout. Bon pa gen wout. Wi m ta retounen lakay mwen mwen menm. E moun Okap mwen ye, m ta retounen lakay mwen, m pa jwenn wout. M pa jwenn wout pou m ale. Kisa w panse yo ta dwe fè pou nou la byen rapid? Kisa pou ta fè pou nou la? Pou yo vin ede nou, m pa konnen kisa y ap fè pou nou. Kòman y ap fè sa? Yon depòtasyon masiv. E jan n ap gade a la, se yon deplasman masif k ap fèt la nan moman la. E n ap pèmèt ou swiv an imaj e moun yo menm k ap kite lakay yo pa pil pa pakèt e nan katye Solino. E nou menm nou dekrete lapèmanans pou nou pèmèt ou swiv an imaj e moun sa yo menm k ap kouri. Toujou nan sa ki gen a wè ak ensekirite nou la, nou dekrete lapèmanans pou pèmèt tout moun entènot lakay yo swiv sitiyasyon sa a. moun. De dat m ap di w la. Mwen te di l ann ale, li di m non.